n ap pale, nou pa voye moun yo ale. Paske jan m wè prezidan an demare la, e sa fè m di fòk genyen yon sant dakèy. Fòk gen yon sant dakèy. Wi. Non, sa e biwo prezidan. Biwo a la prezidans lan. Fòk gen yon biwo menm. Se sekretarya pati a. Fòk prezidan genyen dezòm fò ki kanpe bò kote l la. K ap ede l panse. K ap ede l panse. Gon lòt bagay wi, prezidan. Ou konnen mwen menm se konsa m ye, granmoun. Granmoun se konsa, degoutan. Degoutan. Ok. Ou gen dwa wè papa w fin pale avè m la. Piga m ap pase bò lakay ou apa, m wè w bout pantalon w ap choute boul la apa. Non, fò prezidan jwe foutbòl li menm. Fò l distrè li. Fò prezidan gon pwotokòl. Fò l jere prestans. Kon di timoun yo, l ap jere prestans li. Je m pa gen dwa janm tonbe sou prezidan se pa yon kostim m wè sou li. Yeah. Non, l gen dwa pa kostim men se chemiz, manch long. Wi. Ou konprann? An prezidan. An prezidan. An prezidan. E konsa pou prezidan. Aparans lan konte. Ou ka anndan lakay ou, ou ka anndan lakay ou, pantalon souvètman, mayo, ou konsa wi. Wi. Jan m ye a. Biwo a la prezidans lan Paul. Fò l ap mache wi. Fò l ap mache, fò gen kouran ladan. Fò gen fon wi. E sa m ap di w. Pa son fon wi Paul. Fò kafe fèt. Non! Ou pale serye papa. Tande, men ban m di w men ki garanti ki gen nan zafè biwo a Paul. Tande, m ap sot ale. Si n ap fè lakòlèt, ann fè l nou fini. Pou bagay la mache. Se sa, men pou nou fè lakòlèt la, fòk yo monte yon estrikti. Men se sa. Se anndan estrikti la pou lakòlèt la fèt. Se yon espas, m pa konnen lakay ou kòman sa ye. Si se lakay ou oubyen yon espas ou lwe menm, ki byen ayere, gen tout bagay, bèl biwo, bagay ladan pou fè sa wi. Non, nou pa ka nan lwe. Non, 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 talè, nou pa di lwe. Poukisa m di w sa, Paul? Gen kèk pwojè, m pa konn si w panse a sa tou, chèf mwen. Wè m tou di w chèf. Si w panse ansanm avèk sa. Gen pwojè, gen kèk bagay ou pral regle, se ekri pou ekri bagay yo la. Se a moun pou kontre, ki nan sistèm yo deja, ki ap ba w pòt de sòti, gon ekip bagay pou jwenn. Yo, moun k ap ba w kòb la. Se pa bouch ou non ou pral mande l. Non, se ekri pou ekri pou moun nan ba w kòb. Son dosye pou l ye, pou l, pou, egzakteman. Pou l ka konnen enterè l wi. E pa talè a m pran egzanp ansanm avè w, ou di m non. Pou jwenn sa, fòk gon travay ki kòmanse fèt. A pa m sot pran egzanp avè w la, pa egzanp men kon pwojè, men kon pwojè la m di w, y ap pase l pou mwen, yo pase l pou mwen, m fè l tèl kote. Gon pwojè ou ka ekri la, ou ekri l Petyonvil la, se pou Okap li ye wi. Gen lòt pwojè se pou Tomazo, se yon pakèt lòt kote. E tout, fòk gon biwo k ap panse pou sa. Biwo a e pa n leve la nou la politik sèlman non w ap, wi politik la se sa nou gen an pèspektiv, men nou gen yon biwo k ap reflechi. Gen dèzòm fò jan nou di an, k ap reflechi an nou fè tèl bagay, an nou fè tèl bagay. A entèl di m gen tèl moun tèl kote, ban m pote pwojè sa yo pa ka pa reponn li. N ap kite, n ap nome Maxo agent de contact avec les gangs. Wi. Bon, kounye a la, lè sa, m pa gen pwoblèm non, nenpòt wòl nou ban m jwe, m pa gen pwoblèm avèk sa. Lè sa, n ap ban m machin, n ap ban m kòb. Paske gang nan e lajan wi. Gang nan ap ba w kòb tou. Gang nan pap ban m kòb. Gang nan pap bay kòb Paul. Kòb la e mwen pou bay gang nan kòb. E mwen pou bay kòb. Gang nan gen dwa bezwen bay kòb tou. Finanse tèl kanpay, tèl bagay. Paske li bezwen amnisti wi. Tande, ban m di w yon pawòl. Tande, ban m di w yon pawòl. Ban m di w yon pawòl. Ou wè jodi a la, pa egzanp, nou genyen Viv Ansanm. Nou genyen komin Site Solèy li gen 34 katye ladan l. Ou wè chak katye sa yo gen yon chèf gang ladan l. Pa egzanp, maten an la, ou tande Boston nan kont ansanm avèk Belekou. Kout zam ap tire. Epi, anndan Site Solèy la, gen yon popilasyon. Kounye a w tande popilasyon sa a gen pwoblèm, yo met kò yo nan lari. Kounye a la, fò w ka antre anndan pou al pote yon mamit diri ba yo wi. Bay moun k ap kouri yo wi. Paske fò w ka gen aksè wi anndan. Fò gen aksè pou antre anndan, menm lè se ou menm k ap tire a pou di moun ki anndan k bezwen mamit diri a ti galoule la, ou al fè yon kit. Paske si w pa ka fè sa, ou pa ka fè l kanpay non. M ka fè l. E sa m di w. Paske si w pa kapab sikile ou menm. Pou m antre anndan pou m al fè sa, m p ap ka al jwenn manm popilasyon yo dirèkteman m al ba yo sa m ap ba yo a. Pa gang nan pou pase. Paske gen yon responsab sou Belekou, gen yon responsab. Se sa m di w, pa gang nan pou pase. Konprann? Se rele l pou m di men sa m vin fè. E pou ban m pasaj wi. Yon teknik anpil nèg yo pa itilize tou avèk gang yo. Non, nèg yo fè l avè yo. Gang yo pa anpil non jan w panse a. On sèl yo ye. On sèl yo ye. Ou konnen si leta ap reflechi pou nèg gang sa yo. Nèg la pwoblèm nan rezoud deja. Men gang nan e pou leta li ye. Tande. Polo, nou pap fè. Tande. Sa yo rele di kòk alann. Tande Polo. Nèg la bezwen chèf m mete m kite l chèf. Bon misye menm nou pa pale pou li non. Misye pou depite Pou Petyonvil, wi. Majistra Petyonvil. Majistra Petyonvil? Bon, m di w, gon lè m te prèske majistra Petyonvil. Sa l ye, m ap travay, m sot travay ta. Pase lari a, leswa, e mèt lari a k okipe l. Lè m parèt, m kanpe machin mwen. M ap achte babekyou, m ap achte sesi, m ap achte lòt bò. Gen pou nèg m achte. Nèg yo tou di m majistra wi. Nèg yo tou di m majistra wi. Kòm sa fè lontan gen nèg ki p ap jwenn ankò.